lame amerikèn debake an Ayiti. Zanmi an mande m sa m ap di m la, sa se tou cho, tou cho, tou cho. Lame amerikèn debake an Ayiti e contingency plan an aktive. Si se pou moun k ap mande m sa m ap di la, kisa m ap di, I don't know what I'm telling you, but what I'm telling you is yes, yes, yes. Wi, wi. What I'm telling you, what I'm telling you is yes, yes, yes. Eben wi, si se pou yon zanmi w ap mande m, ban m di w li byen. Eben wi, si se pou yon zanmi w ap mande m, fò m di w li byen. L'armée américaine debake an Ayiti nan kad yon pon ayeryen, plan de kontenjentman, sa yo rele contingency plan Pentagòn nan. Alò Pentagòn ki se ministè defans peyi Lèzetazini an aktive. Eben, l'armée américaine voye nan nannuit lan Marines li an Ayiti pou ranfòse donk prezans anbasad li. Yo vini avèk des Humvee, des Humvee donk ki se des véhicules militaires pou yo menm pèmèt yo pwoteje enterè Etazini an Ayiti e donk evakye tou pèsonèl ki non esansyèl ke yo genyen. E m ap pale la de heavily armed gang ki yo menm ap kontinye bay pwoblèm nan blòk èpòt la. Alò pou yè swa, pa gen youn te ka pran chans parèt pwent tèt yo, pase wi, Marines yo te tou vini, e yo te tou vini avèk tout ti chay, tout ti chay mangonmen yo, e yo pare pou zen. Antouka nan mitan nannuit lan, ebyen operasyon an te fèt donk via des hélicoptères ke l'armée américaine sèvi donk atravè département d'État, ebyen wi pou sekirite donk anbasad li. Se US Southern Command lan, se sa l di donk li menm. Antouka airlift sa, sètadi operasyon anlè sa pou yo ka voye donk de pèsonèl an Ayiti e mete de pèsonèl deyò. Alò pèsonèl y ap voye an Ayiti yo se de militè ki pou pwoteje anbasad la. Pèsonèl y ap mete deyò se de diplomat ki yo menm t ap travay nan anbasad amerikèn nan. Yo menm yo abitye fè sa lontan, lontan, lontan. E pa jodi y ap fè sa, se bagay y ap fè kon di moun yo. Depi lè peyi a fèk fèt zanman m, depi lè yo gen elikoptè y ap fè bagay sa. E pa bagay yo fèk fèt non timoun, se bagay y ap fè kèk jou. Menm yo di w donk tout inisyativ yo wode. Donk yo mete de pèsonèl anndan, yo mete de pèsonèl deyò, pèsonèl yo mete anndan yo se de militè byen antandi, pèsonèl yo mete deyò yo se de diplomat yo menm. Yo pale de sa yo rele yon standard practice pou donk ogmante sekirite anbasad yo. Èske w tande tati tati qui n'est pas encore la bienvenue aujourd'hui? E pa genyen okenn sitwayen ayisyen ki te abò militè sa yo, donk yo pa evakye okenn sitwayen ayisyen, sèl moun yo evakye yo se sèlman de sitwayen ameriken, ou tande.